Ti Gabriel imilye Babekyou, mete sou sa yo fè l yè lè ke yo anvayi l ak kout bal. Nan yon ti bout videyo Ti Gabriel fè, li montre kote Babekyou resevwa bal la, men tou li pwofite la voye yon mesaj klè akonpanye de kèlke mo la de imilyasyon anvè mesye je nèf yo la lè l fè konnen vin chèche l. Kote l ye a ou ka pase, men se pase fwing tankou van, dans le cas contraire. Bal ap jete w, bal ap mete w kanpe. Kot videyo sa ou mèt pran sanw, m pote l pou ou, men se sèlman si ou chita ou fin gad videyo sa jiska lafen. Yon lòt bò, ou te okouran ke Babekyou li resevwa 2 pwojektil. Selon dènyè nouvèl ki rive vin jwenn mwen la a, le chef de gang Jimmy Cherizier alyas Barbecue, li opere yè swa avèk siksè e nan moman m ap pale avèk ou a la a, Barbecue li pa pi mal pase sa, li lakay youn nan alye yo kote ke l ap resevwa swen. Tout nouvèl, tout detay ki gen rapò ak dosye sila, ou mèt chita kounya menm, se kite m fè devwa m, kite m vide enfòmasyon sou. Ti Gabriel, k ap renye an mèt e senyè nan Brooklyn, ki lye l otou de Je Pèp, ki se aktyèl opoze de Je 9, Ti Gabriel, aprè ke yè la, moun k ap batay avèk li, ouvè Babekyou avèk kout bal, li fè yon ti bout videyo kote ke l ap montre kote yo vide bal sou Babekyou a, men l pwofite imilye mesye Je 9 yo la a pou l fè yo konnen ke yo pa anyen, vin chèche l si yo kapab. Yè sa l te melanje nan Site Solèy. E depi se zòn wout 9, depi se kote w ap pase anba a, se pou bal ou ou t ap mache paske anba pa t bon ditou. À l'approche de anivèsè Matyas k ap dirije Boston, ki se youn nan manm Je 9, Ti Gabriel nou konnen k ap dirije Bouklin, ki pa nan kole sere ak mesye sa yo, li menm se nan Je Pèp, li pa t aksepte. E, pou l pwouve dezakò li ak preparatif sa yo pou anivèsè Matyas, kout bal chante. E lè kout bal ap chante konsa ant mesye sa yo, ou pa gen lechwa ke mande alye w vin pote w sekou. Nan sans sa a, Matyas avèk Iska te mete ansanm pou tire kout bal ak Bouklin ak Ti Gabriyèl. Bagay la te twòp pou yo. Yo te rele Babekyou vin pote yo sekou. Babekyou, kòm dabitid, ki te Dèlma 6, al pote ranfò ak alye l. Belekou ke Iska ap dirije, epi Boston ke Matyas l ap dirije. Kout bal chante, gason ap tonbe. Men, jou sa pa t pou Babekyou, se vre, li tou fè konnen ke l pa pran nan bal, li se masonlòj, men ta sanble gen mòn dèyè mòn, Babekyou te resevwa 2 bal yè nan kad batay sa. Aprè bal sa yo, Ti Gabriel tèlman konfòtab, e m te di w se mesye sa yo ki te fè nouvèl la gaye, e m te pote enfòmasyon ba ou, li fè ti bout videyo sa pou l montre kote l vide bal sou mesye yo, pou l montre yo men kote l ye, si yo kapab vin chèche l, lè w vin nan zòn sa, kout bal ap jete w, kout bal ap ramase w. Ou pral gad videyo a, ou mèt pran sanw, lèm tounen map pot nouvèl ki gen rapò ak eta sante Jimmy Cherizier alyas Barbecue pou ou. Ann pran san nou kounya, ann gad mesaj sa ke Ti Gabriel li te adrese ak mesye G9 yo la. Ann gade, ann tande. Men mwen, vin dèyè m nan. La e lakay ou li ou pa ka pile l. Ou konprann? Tout pase pou pase la, e tankou moun fou. Pou pase la, fring! Fring! La fring! Ou wè sa, inosan yo ye. Ou konprann? Matyas, Iska, Babekyou met zago nou atè pou n batay. Bann sanwont. Si ta l ap fout manje lajan Jovenel, anyen serye n p ap regle. E bouk li n ap tann lè n ap regle yon bagay serye. Tèt chaje. Kreyòl pale, kreyòl konprann, èske se fen rèy mesye G9 yo la, malgre aksyon sa li fin fèt, nèg yo ouvè Babekyou avèk kout bal, yo kontinye ap menase l, fè videyo pou yo imilye G9, pou yo montre l pa anyen. Jan m toujou renmen di l, w ap frape pa epe sa, menm epe sa, se li menm k ap detwi lavi w. Bout fè ilegal sa yo gen anpil san inosan k ap koule sou yo, sa ka rive lendi yo pa pran w, mardi ou pa pran, ou mèt pare kò w, jou pa w la, li la. La grande question ke mwen menm m ap poze tèt mwen la a, Babekyou pa mouri, lè nèg sa fin anfòm la nan kèlke semèn oubyen kèlke mwa, kote malere malerèz gad nan Site Solèy, nan Bèlè, nou konnen nèg sa yo ki anfas G9 an fanmi e alye. Èske lapolis pa gen yon mo pou l ta di definitivman lajistis nan peyi an peyi Dayiti pou mete fen a gwo koure sa yo tout lasent jounen k ap fè gè, batay pou teritwa, y ap pran bal yo p ap mouri, ti malere malerèz se yo menm lavi yo pa epanye. Antouka, yon lòt bò! Dènyè nouvèl ki rive vin jwenn mwen la a, Jimmy Cherizier alyas Barbecue li opere yè swa avèk siksè. E pou lenstan, Barbecue li ta pi prè anfòm ke l ta pi mal daprè sa dènyè enfòmasyon yo yo fè konnen. Donk, m te di w sa deja, menm yè li resevwa bal la, li te vle tounen nan batay toujou. Paske ògèy, twòp konfyans nan tèt li, se mesye yo k di l non granmoun nou bezwen w, yo mete l sou moto, daprè enfòmasyon yo te rann yo lakay Krisla avèk li e se la a ke l ta ap resevwa swen daprè sa dè sous fè konnen men n pa an mezi pou nou ta pwouve sa. Èske Jimmy Cherizier alyas Barbecue jan l toujou renmen fè live, toujou fè videyo, èske l pral an mezi la fè yon videyo pou montre tout moun ke li anfòm paske kòm dabitid lè l al nan batay konsa l kite Dèlma 6 li toujou rantre men yè li pat rantre e gen anpil enkyetid nan Dèlma 6 kot Babekyou ap dirije paske si Babekyou pa la nèg Bèlè sa yo ki pi ba la nan diskisyon avèk li kapab monte nan zòn Dèlma 6 la pwofite al fè dap piyanp sou malere malerèz ki rete nan zòn Dèlma 6 akoz Babekyou ki pat rantre. Babekyou pran bal, li opere, mwen pa tande Mikanò k ap dirije waf Jeremi, mwen pa tande mesye nan zòn Simon yo la n konnen ki se yon alye. Èske y ap regwoupe yo la a, fon sèl pote boure sou Ti Gabriyèl nan Bwouklin? Kot rès alye yo? Kote rès manb yo aprè Iska? E Matyas ki te nan batay sa yè ke li t al pote sekou, jiskaprezan m pa ko tande bri mesye sa yo, kote yo fè, kote yo pa pase. Antouka, Leta peyi m, èske l pa lè la pou n di sera seta, lè n bay gwo koure sa yo zam, nou pa kapab gen kontwòl yo, yo dekontwole nan men nou, kounya la a, se lavi popilasyon an ke y ap mete an je. Èske lajistis, lapolis pral ini fòs yo la pou yo fini ak dosye sila? Si se vre, ni Leta, ni opozisyon pa gen enterè nan sa k ap fèt la la a, èske yo pa sipoze pwononse yo sou batay sa a? Paske nan jou k ap vin la yo, Babekyou te di l, moun Bèlè ranje kò w, moun ri Timas, ranje kò w, li pral manyen dèyè yo. Erezman, yo manyen dèyè l avan, men. Eske leta pa ka fon jan la pou anpeche ke sa li egzajere paske lè Babekyou fin anfòm la se manman pitit mare senti kout bal pral chante.